Ou mèt goumen, Garry Conille mèt ogmante sekirite l pou tèt li. Bon, pandan l ap ogmante sekirite l la, poukisa l pa panse a sekirite popilasyon an? Poukisa l pa panse a sekirite moun ki nan katye defavorize yo? Poukisa l pa panse a sekirite moun ki deplase yo? M pa gen pwoblèm ke w ranfòse sekirite w, men ranfòse sekirite popilasyon an tou. Ranfòse sekirite popilasyon an. Ranfòse sekirite popilasyon an. Emisyon an double. Bon, bon, m prale pi lwen. Nou te mèt, nou youn te mèt touye lòt. M gen papye tenbre nan men m la. Nou youn te mèt touye, nou youn, tande wi, nou youn te mèt touye lòt. Sa se afè gade nou, pa gade popilasyon an. Paske sa n ap regle a, e pa nan avantaj popilasyon an ke l ye. Goumen k ap fèt la, li p ap amelyore lavi popilasyon, li p ap amelyore l. N ap goumen, pou kisa n ap goumen? Pou pòs n ap goumen. Pou pouvwa. Men èske n ap goumen pou n di ke n ap met sekirite? Non, e pa sa n ap, e pa pou sa n ap goumen. Èske n ap goumen pou n di ke gon gwoup moun nan peyi a ki pa ka manje, se yon sèl fwa pa jou yo rive manje, e lè y ap manje a se byen ta yo manje, e pou sa n ap goumen? Non, e pa pou sa n ap goumen.